Almonor, li menm ki drible, von talonad, balon antre nan sifas la, atansyon! Balon ki manke al dòmi nan filè an, City papa pa ase vijilan pou voye balon sa an kònè. Se kònè de la droite vers la gauche pour l'équipe du FICA. Kònè pou le FICA. Se kiyès ki sou balon an? Se Dewoule. Kònè pou le FICA, 0-0. 72e minit o Parc Saint-Victor. Kònè. De la gauche vers la droite. Kònè. Dewoule. Balon soulve. Èske l pa twò fò? Gòl! Gòl! Kwak la pran gòl! Kwak la pran gòl! Stanley Joseph! Stanley Joseph! Stanley Joseph tiye ASC! Kwak la pran gòl! Stanley Joseph tiye ASC! Kwak la pran gòl! Kwak la pran gòl! Stanley Joseph tiye ASC! Kwak la pran gòl! C'est la fête au Parc Saint-Victor! La fête! Stanley Joseph krisifye Yves Marie Clervin! E se gòl! Gòl! Bon Fika! Kamyonèt Fika! Ki alyas Stanley k ap ranmase kòb. Stanley k ap di fanatik Fika yo, kanpe pou nou soulve. Se gòl! Fika ki pa janm make nan Parc Saint-Victor. Pastè Whitney te di nou sa. Pastè Whitney te di nou sa. Veye pou Fika pa reveye sou vye kòk la. Efektivman, le Fika se réveille avec Stanley Joseph sur corner. Regardez-moi ça. Et puis, Stanley au fond des filets de Ti Papa. Se vre Jimmy, m te di sa nan emisyon Spò Radio Télé 81 H. M te di, lè w wè ekip konsa, dèbi rete dèbi, pa kouri panse w ap ka monte sou Fika konsa. Atansyon, danje pou le Fika, men sou balon ki soti an touch, toujou nan avantaj ekip Fika, piblik Fika ki ap rejwi. Kapwa ki kontan jodi a, piske li te fè anpil sakrifis pou te mete jwè sa anndan ekip Fika a, e jodi a li satisfè, li kontan, se jwè sa ki make pou ekip pa l lan. E a la mitan menm m sot di sa, m sot di fò yo veye Fika, se vre ke ekip la ap trennen, li nan ke kamyonèt lan, men se pa yon rezon pou nou panse ke n ap ka monte sou li konsa. Danje, atansyon, e ASC dwe pran san l pou l jwe foutbòl papa. ASC dwe pran san l pou l jwe foutbòl. Gen yon moun pral fè tan pase. Li kouche sou balon li. Belizaire ki annik degaje an avan, ASC dwe mete balon atè pou fè pas yo a twa a mwa.